Timoun, me sa k pase jodi jedi 8 me 2025 la. Wè la, nèg yo kòmanse ap pran moun. Apremidi a wi, paske maten an, mwen te di nou, mwen poko tande anyen, pa gen anyen nan zòn Sen Fransisko de Makoris. Eben, apremidi a la, depi vè zòn 1 è, nèg yo kòmanse ap fè operasyon. Nèg yo ap pran Ayisyen san kanpe. Wè sa, sa se yon premye bout machin ki vini avèk 2 grenn Ayisyen. Konprann? Sa e machin sa nou wè k ap soti la, li te vini ak 2 grenn Ayisyen. Pi devan, yon lòt bout machin vini avèk 3 lòt grenn Ayisyen ankò, wè. 3 lòt grenn Ayisyen. De tanzantan, yon bout machin oubyen plizyè moto rantre ansanm avèk Ayisyen. Konprann? Wè kijan yo mare nèg yo? Ak lasèt. Tèt chaje, m pa ka pa ri bagay sa. Mesye dam, pataje videyo yo pou lòt moun ka wè sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Wè la, yon lòt bout gwagwa k ap rantre, yon lòt bout machin, l ap rantre la. Gade byen pou nou wè. Yon lòt bout machin ak plizyè Ayisyen ladan yo. Plizyè Ayisyen, 2 polis dèyè. Wè nèg yo, ay moun k ap vann nan lari yo, ti mesye k ap vann fou telefòn, bagay sa yo, pòch telefòn. Se nèg sa yo, nèg sa yo ranmase nan lari a jodi a la. Depi a 1 è de lapremidi, jodi 8, jedi 8 me 2025 lan, wè la, nèg yo gen 5 grenn Ayisyen la, si m pa twonpe, 5 grenn Ayisyen mare lenzalòt. Len mare ak lòt. E lè pou nèg sa yo desann machin yo. Ah, mete gen anndan machin nan ankò, wè, wè, nèg gen anndan, adje, nèg yo fè ravaj, mesye, nèg yo fè ravaj. Nèg yo fè ravaj, timoun, nèg yo fè ravaj. M pa t janm wè si gen anndan machin nan ankò. Nèg sa yo la, yo pral mete yo anndan la, si machin imigrasyon pa vini aswè a menm, yo lan lari la, wè la, yo lan lari. M sot ap gade yon live, kote nèg yo lan lari la. Konprann? Nèg yo lan lari. Pi devan aswè a, m ka ban nou yon lòt videyo ankò. Men, ti videyo sa m pote pou nou, pou nou ka wè sa k ap pase la, vè zòn 1 è dan lapremidi, nèg yo kòmanse ap fè operasyon san kanpe. Ebyen, majistra isi a, li te deja di sa deja, li pral mete imigrasyon l isi a, li pral mete biwo imigrasyon l. Nwit, aswè, tout lè y ap pran moun. Wè si gen nan yo lage kòb la, yon lòt ti moman la yo lage. Konprann? Yon lòt ti moman la yo lage. Depi gen kòb la, yon lòt ti moman la yo lage. Wè Ayisyen sa k kanpe la, se yon Ayisyen ki gen moun la yo pran la, li vin tcheke, li gen papye l, li vin tcheke. Nèg ki kanpe ak bagay la, li vin tcheke moun li, li gen yo pran la. Ebyen timoun pataje videyo a, pataje videyo a pou lòt moun ka wè. Ti nèg Okap tout tan, se li k ap ban nou sèvis la, k ap fè nou viv sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn nan. Mwen, pou m byen di nou, lè yo filme moun yo, m pi byen kontan, paske yo pa ba yo kou. Lè yo filme yo, nou p ap wè, yo p ap ba yo kou. Konprann, lè yo ba yo kou a, se lè sa li pi mal. Wè misye gen papye l li renouvle, li moutre nèg yo li. Sa l ap moutre nèg yo la, papye renouvle l. E li gen ti kat la, l ap moutre nèg yo papye renouvle l, yo pran l. Gade byen pou nou wè. Sa e papye renouvlasyon. Lè yo filme moun yo, li pi bon. Yon moun ka gen yon moun li, li pa t wè, se nan videyo l, li pantan sou li, li wè l. Tankou wè ti nèg 13 an lòtrejou la, yo pa t wè l, se nan videyo ke m te lage yo wè l. Ebyen, m te fè nouvèl la pase, yo jwenn misye vrèman vre, yo jwenn ti nèg la. E se a pèmèt de videyo a ki fè yo jwenn li, kontakte m ansanm avèk moun li, kounye a m fè moun li e rejwenn ti patnè a. Se sa k fè, lè nou gade videyo jiska lafen, nou ka gen yon moun nou ladan l, nou pa t wè, nou ka konnen se yon lòt kote, swa yon aksidan l fè bagay sa yo, men se nan prizon yo pran l imigrasyon. Pataje videyo a timoun. Babay.